Ayiti, tranblemanntè, Venezyela, tranblemanntè. Ayiti, yo antre yo tiye prezidan an. Venezyela, yo antre yo kidnape prezidan. Men sa pa di w anyen, ou kwè e koyensidans wi, pa vre? Nèg yo tèlman byen frape Venezyela la, yo frape l nan moman koup di mond pandan ke mond lan fokis sou match, sou foutbòl, epi nèg yo ap opere pa anba. E toujou konsa l te toujou ye. Nou konprann? Domaj, malgre istwa Ayiti gen avèk Venezyela, nou pa ka ede yo. Paske w ap, si w ap swiv, w ap wè pa menm gen yon tweet nèg ayisyen yo fè. Pa kont lè lòt peyi, lòt kote frape, bon, n abitye trayi yo deja. Bon, sa pa etone m, oke. Antouka, m tande bagay tps, mwen m pa menm vle pale de bagay sa paske politik la li klè. Yo bezwen w tounen Ayiti paske nèg yo gen yon plan sou Ayiti, paske nèg yo bezwen tè Ayiti a, men yo pa bezwen Ayisyen. Imajine w, nèg yo gen yon plan pou radike Ayisyen sou latè. Zafò si w panse yo renmen w. Zafò si w panse yo renmen w. Men, e, antouka, e, se tris pou sa ki pwojte sou Ayiti nan dènye jou yo la, paske pa gen bòn nouvèl pou Ayisyen tou. E m pa konn si nou wè fenomèn anti-ayisyen k ap sikile atravè lemond. Donk, chak grenn Ayisyen konsekan, panse, reflechi, paske nou dwe gen yon panse kolektif e pou nou konn kisa n ap fè paske peyi nou e li k pa nou. Ok? E li k pa nou.